Bonjou, bonswa, ou sou chanèl enfòmasyon 24 sou 7. Men gwo aktyalite k ap fè news nan Repiblik Dominikèn jounen dimanch 18 oktòb 2020 an. Jan ou wè nou poste l pou ou nan ekran, se konsa tou n ap entèprete l pou ou jan li ye nan kreyòl la. Paske Ayisyen pa twò renmen kwè lè yo pa wè. Depi nouvèl la tonbe, n ap gaye l. Jodi dimanch 18 oktòb la, an Repiblik Dominikèn, anpil konpatriyòt ayisyen nou yo te jwenn arestasyon yo e yo rapatriye yo ann Ayiti, spesyalman sou fwontyè Pedenal. Anviwon yon santèn Ayisyen te retounen nan peyi yo nan jounen jodi dimanch lan. Sou fwontyè Pedenal la, kontinye yon gwo operasyon ki te kòmanse depi lendi pase a. Jodi dimanch lan, sòlda dominiken yo mele avèk ajan lapolis yo e avèk imigrasyon ki te gen nan tèt li mesye Roberto Mendez. Mesye Roberto Mendez li te sou direksyon omwen wot kòmandman imigrasyon. Yo te gaye nan tout lari nan kèk zòn nan Sendomeng pou yo te alawechèch moun ilegal. Operasyon sa a, li te reponn sou enstriksyon ki soti nan segondè militè yo ak kòmandman migrasyon an. Se te nan objektif pou anpeche etranje ayisyen yo travèse fwontyè a e rantre ilegal sou tèritwa dominiken an. Mendez rapòte jodi dimanch lan ke Ayisyen yo ki sitiye nan Repiblik Dominikèn yo, yo rive gaye nan tout lari a, nan katye popilè yo ak nan kominote yo. Yo te rive arete yo menm si yo gen kat la ki te akredite yo pou yo ka sikile nan peyi a. E yo travay e y ap travay osi sou kesyon moun ki gen fo dokiman yo, yo pral rapatriye yo osi nan tèritwa Ayiti. Pifò nan Ayisyen sa yo, selon Roberto, ki san papye yo, yo te mennen yo egzakteman nan yon lokal ki rele Enriquejo 21, omwen 21 konpayi a. Se te, yo te rive sòti avèk yo kote yo te mete yo a. Yo te fè yo monte yon bis ke nou pa gen nimewo plak la. Yo te transfere yo nan pòtay fwontyè Elias Pin nan fwontyè jan nou sot di la Pedenal, espesyalman nan Ans Apit, peyi Dayiti. Se konsa sa te ye pou jounen dimanch lan. Imigrasyon pap dòmi, li toujou nan lari, toujou fè pridans ou menm, pran lari avèk papye w, evite e pran lari a san papye, e sitou w ap pran lari a, pran kontwòl lari a avan ou deplase. Paske imigrasyon toujou nan kèk zòn nan kapital la kòm nan pwovens yo. Ou sou chanèl paw la, si se pou premye fwa ou rantre sou chanèl la, ou renmen travay ke n ap fè sou kesyon enfòmasyon, ou va kite yon kòmantè e ou va abòne avèk chanèl sa pou nou resevwa w nan grand famiy sa. Mèsi paske w ap pataje videyo a avèk nou kounye a menm, omwen avèk tout kontak ou yo. Babay, n ale, n a wè ankò.